Bondye kreye lòm ak bèt yo. Se te yon ilistrasyon pou n kapab esplike w, montre w kèk bagay ki genyen lè Bondye t ap kreye tè a avèk syèl la, lè l te kreye bèt yo ak moun. La a, nou pral esplike w, ou pral tande deklarasyon yo ki kapab eseye fè w konprann jan yo nou li nan kòmansman liv lan, ke yo esplike nou kòman Bondye te kreye syèl la avèk tè a. Mwen menm, mwen se Bondye. Bon, mwen fè 6 jou ap travay. Mwen fin fè tout sa ke m ta dwe fè. Mwen fin kreye bèt yo. Mwen kreye pyebwa yo. Mwen kreye tout bagay. Men, gen yon bagay ke m pa kreye. Mwen bezwen yon lòm, m ap kreye yon lòm ki pou kapab ba yo non. Bay bèt yo non. Si mwen kreye bèt yo, mwen kreye pyebwa sa n ap gade yo. Mwen dwe kreye yon lòm ki pou kapab ba yo non, ki pou jere chan jaden Edenn nan. Mwen pral wè kisa m kapab fè. Mwen pral wè kisa m kapab fè. Sa m ap gade la a, ta sanble se yon labou. Ebyen, m ap sèvi avèk labou sa a pou m kapab kreye lòm. Avèk bout labou sa a, m ap kòmanse fè tèt la. E m ap fè l sanble avèk mwen. Men l p ap entèlijan menm jan avèk mwen. L ap kab konprann, l ap kab fè tout sa ke m ta dwe fè. M kòmanse pa tèt la dabò. Y ap gen resanblans mwen. M ap rele l lòm. Kòmanse pa tèt la. M fè bouch lan, m fè nen an. Kounye a la, m oblije pran resanblans lan se yon fason pou l kapab gen menm resanblans avèk mwen. M mete sousi, tout sa ke m ta dwe mete. M fè tout sa ke m ta dwe fè. M ap fè l yon bo gason, paske mwen menm tou, nou wè m pa yon lèd gason. M ap travay li byen travay. M ap fè tout bra li yo nan menm fòm avèk bra mwen. Bon, m sanse fin travay la. Men gen yon bagay ki manke. Gen yon bagay ki manke. Ebyen, se souf lan. M ap fin travay li byen travay. Epi lè fini, m ap soufle souf mwen sou li. Konsa, li kapab vin devni moun. Paske san souf lan, ou pa anyen, se yon malabou ke w ye. Gade kòman li ye atè a. Gade kòman, m ta kite l konsa, men m ap mete souf mwen sou li. Konsa, l ap kapab konprann ke li se moun, l ap kapab distenge avèk bèt yo. Men souf mwen. Avèk li, ou kapab pale, ou kapab fè tout sa ke m ta dwe fè nan jaden an. M rele w Adan. Ou se kreyati mwen. Mwen se mèt ou, m se kreyatè w. W ap fè tout sa ke mwen di w fè. Ann ale, mwen deja gen bèt yo ki kreye deja. Deja kreye tout bagay. Ann ale, m ap esplike w kisa pou fè. Bèt sa yo, w a chèche non pou ba yo. E ou kapab jere jaden an pou mwen. E nenpòt sa w gen bezwen, w ap sèlman di m sa, epi mwen menm, mwen ap vin ba ou l. Sèlman sonje byen, tout sa ki entèdi yo, ann ale non, ann ale, n a fin pale lòt bò, ann ale. O, apa m mache, mache, bon, mezanmi, m gade m mache. O, a, frè m yo, nou konnen sa pou n fè. Mwen santi m yon ti jan dekouraje, mwen bouke avèk plede, avèk kòmandman Jezi ap ba nou. Li pran pòz chèf li. Se mwen menm Lisifè ki pral chèf. Mwen se yon bèl gason. Mwen se yon bo gason. Kidonk, se mwen menm ki pral chèf. Nou menm, si nou batay, nou genyen, se nou menm ki prale, mwen pral wa, epi nou menm n a kapab bò twòn nan avèk mwen. N ap chèche yon mwayen pou nou jete yo. Nou tande tout sa m di nou. N ap fè tout sa m di nou fè. Pa san manke anyen. N ap batay jiskaske pou nou genyen pouvwa a, e lè sa a, se mwen menm k ap Bondye, paske Bondye pran tout sa ki bon yo, epi nou menm l ap kòmande nou, y ap di nou, voye nou pa si, voye nou pa la. Ebyen, jodi a nou pral pran pouvwa. Mesye, gade yon bèl jaden, gade yon bèl jaden. O, sa se bèt yo. Bon, mwen renn bèt yo, kounye a, ki non m ta ba yo? Ou menm ki avèk bra long, ki gen nen long nan, ou menm, m ap rele w elefan. Paske se non ki pi long. Ki non m ta ba li, ta bay lòt yo la? Ban m wè. Ki non m ta ba li? E elefan. Se yon bèl non. Se yon bèl non. Ou menm, m ap rele w elefan, paske nen w long, epi w gon seri de jan m wè kwòk ou ye la, se ou k pi gwo nan jaden an, m ap rele w elefan. Ou menm, jan m wè w lèd la la, m ap rele w makak. Wè, jan m wè w lèd la, m ap rele w makak. M rele w makak ou menm. Ou menm ti bra kou long sa. Zanmi, gade yon bèt lèd, gade boul je li. M ap rele w, ki non m ta ba li la? Ki non m ta ba li? M ap rele w, bon, ou menm, m ap ban m ba w non anvan. Ou menm, ou pi gwo, pi move nan jaden an, m ap rele w lyon. Ou menm, ti bèt long sa a, m ap rele w sèpan. M konnen w mechan, m ap rele w sèpan. M ap rele w sèpan. E kiyès m pa bay non la? Fò m chèche non m ba yo. Bon, m fin bay sa yo non. Bon, m ale, m kapab wè si m te kapab bay rès yo non. M al gade si m wè yon lòt, kèk lòt gwoup bèt, se yon fason m kapab ba yo non ankò. Oke, men yon lòt gwoup bèt ankò. Ou menm, w ap pran, w ap nan pati zwazo yo. M ap rele w poul, ou menm ki gwo a. Ou p ap ka vole twò wo non, men w ap kapab vole. Ou menm, sa k pi kout la, m rele w Bon mwen, m pa wè ki non m te ka ba yo. Ou menm, sa ak ti machwè w won an, m ap rele w chat. Ou menm ti bra kou, ti figi laj la, m ap rele w chyen. Yon bèl non. Se bèl non m ba yo. M pral wè kiyès. Èske gen ankò? Wi, jan m di w la, ti machwè won chat, epi ou menm w rele chyen. Ou menm, w ap rele cheval. O, bèl non wi! Bèl non. W ap rele cheval. W ap rele cheval. M kòmanse grangou wi pandan m ap di sa la. M kòmanse grangou. Ou menm ki gen kòn nan, m ap rele w kabrit. Ki gen ti bab la, m ap rele w kabrit. Ok. Bon, m kòmanse grangou pandan m ap di sa la. E sa m ta fè la? Men, èske n konprann mwen? M pa kwè nou konprann mwen non. M pale vre, men nou pa reponn. M pa konprann. Sanble fò m ta rele kreyatè mwen. Se yon fason pou m kapab di li. E gen yon bagay ki manke. Paske m pa wè youn ki sanble avèk mwen. M pale avèk yo, yo pa konprann. Youn pa sanble avèk mwen. M ap bezwen yon moun ki pou sanble avèk mwen lè m pale, ki pou kapab tande m, ki pou kapab pale avèk mwen, e ki pou konprann mwen. Paske yo menm yo chak yo, yo gen parèy. Bon m ale. M prale, m pral rele Sovè mwen, Kreyatè mwen, se yon fason pou l kapab di m kisa m fè. Jan m di nou an, frè m yo, nou pral batay. Nou pral batay moun ki genyen an, epi n ap kapab dèyè mwen, n ap kapab bò kote mwen nan pouvwa a. E ou menm, Gabriyèl? An? Èske w pa ta renmen soti nan esklav ou ye a? Sa nou pral fè, jan yon reyinyon n ap fè la, pou n wè nan ki mwayen nou te ka pran plas Bondye a. Paske twòn sa a twò bèl. Tanpri fè m santi m grangou. M grangou anpil. M grangou anpil wi la. Fè m santi m pa ka kanpe. M pa ka kanpe. Men, gen yon bagay ki enpòtan. Sa ki pi enpòtan, sanblere se, o, fwi yo bèl wi, zanmi. Fwi yo bèl. Men, Bondye, se kreyatè mwen. Mwen vin mande yon bagay paske ou te di pou m mande w nenpòt sa ke m bezwen. M ale kot bèt yo, m fin ba yo non. M pale avèk yo, yo pa konprann. Yo menm yo pa pale nonplis. Men m bezwen pou kreye yon kò menm jan avèk mwen, yon fason lè m pale pou l ka konprann. Lè m pale pou l ka konprann, konsa n a kapab fonksyone ansanm. Paske bèt yo pa konprann. An, pitit gason mwen, jan m te di w la, nenpòt sa w mande mwen, m ap ba ou l. An, w ap ban mwen l? Wi, kreye yon kò ki kapab pale avèk mwen, ki pou konprann mwen, mwen menm pou m konprann li. Paske bèt yo pa sanble avèk mwen. Mwen vle sanble, menm jan m sanble avèk ou, m vle yon moun ki sanble avèk mwen tou. Ebyen, pitit gason mwen, pa gen pwoblèm, m ap fè l jan w di a, m ap fè l jan w di a. Ale ak kè poze, ale ak kè poze, m ap fè l jan w di. Ah, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil paske mwen kwè ke w ap deja fè sa pou mwen jan ou pwomèt li a. Men fwi sa yo, ou kab sèvi avèk yo. Sèvi ak tout sa k nan jaden. Men, mwen pral kreye yon fason pou m kapab kreye yon kò ki sanble avèk ou. Men, m kwè, nenpòt moun ki ap gade videyo sa a, se nan lòt videyo n ap kapab jwenn rès la. Pa bliye abòne avèk chanèl la.